Bonjou, nouvèl ekonomik yo, baril petwòl la 47 dola 59 lendi midi. Lè n ap konsidere jan l fini semèn dènyè la, nou kapab konstate ke gen yon lejè apresyasyon pri petwòl la sou mache global la. Sesi pou 2 rezon, dabò, ou genyen peyi Nijerya ak Venezyela, 2 peyi OPEP ki nan yon sitiyasyon difisil. Nan Nijerya, gen moun ki pran desizyon pou yo koupe kab nan pasaj pipeline hydrocarbures yo, sa vin mete pwodiksyon an an bès. E Venezyela, se natirèlman la sitiyasyon politik kote ke popilasyon an ki nan opozisyon an ap mande depa prezidan Nicolas Maduro. Lòt komodite, lons lò a 1276 dola. Nan mache boursye a, le DJIA, le Dow Jones Industrial Average a 17 656 pwen, le Nasdaq a 4757 pwen e le SP 500 a 2060 pwen. Nan nivo mache chanj, yon ewo a 1 dola 13, dola a konparativman o yen japonè fè 108 yen e pa rapò o dola kanadyen, dola ameriken an toujou pran plis valè, li a 1 dola kanadyen 28. E natirèlman pa rapò a la gourde haïtienne, si w rantre Pòtoprens, ou genyen goud nan men w, bank yo achte a 62 goud, e si se ou menm ki bezwen achte, y ap achte nan men w a, y ap vann ou apati de 63 goud. Semèn dènyè a, jisko vandredi 13, 9 bank, 9 prensipal bank ki nan Pòtoprens vann 6,9 milyon de dola e yo achte nan men piblik la 7 milyon de dola. Repiblik Dominikèn, Danilo Medina rekondwi kòm prezidan Repiblik Dominikèn swit a 2 eleksyon jeneral ki te fèt dimanch. Natirèlman, ekonomi an Repiblik Dominikèn nan, se ekonomi ki gen pi gwo kwasans nan zòn Lamerik Latino-amerikèn nan, e sesi pandan egzèsis fiskal 2014 2015. Se te prensipal nouvèl ekonomik pou jodi a, Roosevelt Jean François du Réseau de l'information économique, BizNews.